Tout moun toujou panse lè w DJ, ou sèlman gen DJ sèlman kòm pwofesyon. Non, mwen menm m te oblije al lekòl, m te oblije ap prepare si yon lè m pa chwazi DJ ankò pou m ka fè yon lòt bagay. Men la m fin fè tout sa m gen pou m fè. Mwen ranje chita ti granmoun mwen, la kounye a m tounen nan biznis mwen paske la m pi alèz. E aktyèlman la, mwen tout moun, tout moun Kanada konn sa, so DJ Combo se enfimyè li ye Kanada. Epi m fè plizyè bagay, m fè syans enfòmatik, mwen se pwodusè paske m pwodus plizyè mizik. Epi mwen se video maker tou. M ap vann yon pakèt bagay Kanada menm, paske m pap dòmi menm. W avèk DJ Combo Show off peyi a brrr e pou djòlè sa e slogan. Bon tout moun konnen DJ Combo se DJ kap viv Canada men aktyèlman la map jwe tout kote so la mwen nan mwen nan madan gougous la m vin bay moun plezi e m renmen jan yo te akeyi m nan. Bon sak pouse m tounen se paske m sonje m pat janm ale m pat janm ale m te Ayiti paske bon m di w m pat ale e sak fè m paka di m tounen paske poukisa m di sa. Mwen jis ap viv nan yon peyi Kanada kote nou gen sèlman 2 ou 3 mwa pou moun wè nou egzakteman. Men la, sa k pouse m plis, se paske avan tout moun genlè, tout moun toujou panse lè w DJ, ou sèlman gen DJ sèlman kòm pwofesyon. Non, mwen menm m te oblije al lekòl, m te oblije ap prepare si yon lè m pa chwazi DJ ankò pou m ka fè yon lòt bagay. Men la m fin fè tout sa m gen pou m fè. Mwen ranje chita ti granmoun mwen, la kounye a m tounen nan biznis mwen paske la m pi alèz. E aktyèlman la, mwen tout moun, tout moun Kanada konn sa, so DJ Combo se enfimyè li ye Kanada. Epi m fè plizyè bagay, m fè syans enfòmatik, mwen se pwodusè paske m pwodus plizyè mizik. Epi mwen se video maker tou. M ap vann yon pakèt bagay Kanada menm, paske m pap dòmi menm. Bon, pwojè ki gen la, gen anpil pwojè. Gen anpil pwojè ba yo anpil. Mwen gen plizyè pwojè avèk plizyè atis, paske nou konnen m pwodus anpil. Men sa k vin pase nan moman an la pandan Ayiti konsa, m gen nenpòt 2 videyo ki prepare deja. Men pandan Ayiti konsa, m vin oblije pa ka lage yo. Paske tout sa k ap pase Ayiti an, m gen fanmi m Ayiti, m pa ka pran plezi nan sa. Se sa k fè m oblije kite pwojè yo la. Men depi manke gen yon ti souf, jan m wè moun yo ap mobilize a, m ap lage postè yo. Monchè, tout moun konn sa. Tout moun konnen konpetisyon an te toujou bèl e jiskaprezan youn nan pi gwo fyète ke m genyen se paske poko janm ka gon lòt moun si m te gon moun anfas mwen poko janm ka gon lòt moun yo ka mete anfas li si m te gon moun anfas mwen oubyen jan pèp la te mete l la paske pou jis kounya n ap wè DJ Combo pa m chanje okontrè m vin pi mature m vin pi nice ou konprann kidonk wi m pran anpil frap paske gen moun ki di DJ Combo ale gen moun ki di DJ Combo sove men. M panse sèl moun sèlman ki ka rezoud pwoblèm maladi sa, se mwen l ye e se mwen l ap toujou ye, paske pa gen lòt ankò. Si e pou mixtape, mwen te gentan lage yon mixtape deja wi, men sa k vin pase, nou menm, alò m ka di w mwen menm m ap viv Kanada, Kanada pa menm jan avèk Etazini, li pa menm jan Ayiti. Nou ka wè chak mixtape mwen lage sou DJ Combo a, sou chanèl YouTube DJ Combo Ayiti an, depi l manke gon mizik anglè ladan l, paske Kanada se peyi moun viv, m toujou di nou sa. Gade wè m la, m la m alèz, m la m nan festival, m la m nan, m ap jwe chak swa, la a se lendi a dimanch ki gen pwogram. Kanada omwen sa ka rive w jwenn yon ti bagay samdi an oubyen dimanch. Kidonk Kanada lè m fè mixtape yo, m p ap ka mete yo sou chanèl YouTube mwen paske dwa dotè a lòtbò a strik anpil. Tankou lè m ap gade lòt DJ yo k ap fè mixtape, yo mete tout mizik yo vle. Yo mete tout afro k ap mennen yo, men mwen menm m pa kapab. Se sa k fè m pa ka di moun yo y ap jwenn mixtape nan men m, men chak 5, 6 mwa m toujou lage yon mixtape dancehall kreyòl oubyen rap kreyòl oubyen yon mixtape konpa, paske mizik sa yo yo kite yo pase o Kanada. Men se sa k fè m pa ka pwomèt moun ke m ap fè mixtape. Se si m ta kite Kanada e m pa gen ide a. Nòmalman m panse klè pou 2024 la, ti mesye Paris yo gen pou gon bagay yo gen pou yo fè la, y ap panse pou yo fè DJ Combo sòti sou cha. Men kanmenm mwen gen pou m al Gwadloup avèk Matinik. Ewop la, la pati sa ap gentan jwenn mwen, men pou 2024 la se si! M kwè nan sa paske m se yon nèg ki kwè nan Bondye anpil. DJ Combo ap sou cha kanmenm an Frans. Sa m priye pou li paske m gon pakèt ti mesye GP yo k dèyè m k ap pouse m rèd. One love tout moun. DJ k ap vini yo, kèt m pa wè anpil DJ k ap vini paske gen anpil nèg la ki fò. Tèlman vin gen nèg ki fò, fè top la l ap on ti jan, l ap on ti jan difisil pou mwen. Paske gen anpil nèg ki fò sof ke nèg yo pa kreye. Paske mwen, w ap wè mwen menm, w ap wè m vin la nan festival la, m vin avèk pil limyè. Poukisa? Paske de nos jours depi w met on DJ on kote, l ap kraze kote a ba ou. Kidonk tout DJ vin parèt menm jan, yo jwe menm jan, yo parèt menm bagay la. Men kounya, pou m ta fè klasman sa w di an, se kisa w pote. Paske w ap wè nòmalman, a DJ m t ap frape rèd la, li toujou ap pwodui, li toujou ap lage. Mwen menm kisa w wè m fè? Lè m rive on kote, ou mèt si, kèlkeswa moun ki la, DJ Khaled mèt la depi DJ Combo rive, w ap jwenn on bagay depi anlè pou di kèt, kiyès k ap antre la? Se sa, m panse fò nèg yo ta retravay sou may sa, men top 5 lan, nèg yo twò fò menn, si m ap mete m p ap fini. Monchè, wè w pale de Ayiti la, Se pa yon bagay m renmen reponn de li non, poukisa? Paske depi w pale de Ayiti la, m santi m twomatize, poukisa? Paske m sonje an 2019 m al Ayiti, e sa ke m pa janm al Ayiti depi 2019, an 2019 m al Ayiti, menm nèg sa yo te manke touye m menm, menm nèg sa yo te manke touye m, men m ka ba yo respè kanmenm paske se gras a non DJ Combo a lè yo fin fè m antre nan raje a, yo fin rale zam sou mwen nenpòt 10 nèg, lè m di nèg yo e mwen menm DJ Combo k la. Nèg yo di, ki bagay DJ Combo ap di la? Manti w ap bay DJ Combo Canada. M di nèg yo, yeah, e mwen menm wi. Nèg yo di manti. Bon chans mwen se yon pasan m te pase. Paske Canada depi w pa gen pasan w ap pran tikè, nèg yo t ap eseye retire l. Nèg yo pa t kapab epi nèg yo di m retire l. M di mesye si m retire l, depi m fè konsa n ap panse zam m ap rale ap tire l. Nèg yo di m ok, m mèt retire l. Pandan y ap retire l konsa epi m di nèg yo, frè m, gade m byen pou w wè, e DJ Combo wi baz, e DJ Combo wi. Wè m ap di bagay la la l tris. Patnè a gade m, li di, e mesye e DJ Combo wi. Se jou sa k fè m pa mouri Ayiti. Kidonk, se yon bagay ki kòmanse lontan. Men sa m ap di nèg yo, mesye, nou wè m fin a peyi an menm. Imajine w m ap jwe tout kote m vle vin jwe nan peyi m, m pa kapab. Mesye, mwen menm, jenès mwen an, pwomosyon m yo te gentan vin viv yon bagay. Bay lòt timoun ki gen chans yo al lekòl pou yo viv yon bagay ki pi bèl ke nou, malgre m konnen l ap difisil. So, mesye, m mande yon chans pou Ayiti menn, paske bagay yo pa fasil menm pou nou. Mèsi anpil, tout staff ki t ap filme a epi Bèt News cheri. E ou l ye. Prr, se li k pou nou.